De moun k ap vin a sak lajan, avèk lajan chango pou vote yo, w ap fin vote, w p ap janm wè yo. E Kenskòf dwe pran temwen de sa, se poutèt sa m vin a yon seri de dosye ke mwen te pran nan paleman an, paske pwoblèm peyi a se pa yon pwoblèm politik, Desalin te fè l deja. Se pwoblèm ekonomik e prezidan Jovenel te rann kont si l pa atake pwoblèm ekonomik yo, peyi a, pèp la a 85 pousan, 90 pousan ap toujou nan kras, ekonomi peyi a, richès peyi a, movèz distribisyon de richès peyi a, se sa ki antrene mizè ke moun pa ka pase sou wout Matisan, 5 depatman pran an otaj, se sa yo, de gang k ap, pwoliferasyon de gang, de jèn ki ta dwe menm gen menm rèv avè m, menm kote avè m, men le fèt ke leta te pran an otaj, yo kaptire richès leta, e ou jwenn de moun ki rantre, ki pran fòm leta kòm dirijan, fè ke yo pa fè de devlopman, kreye lekòl pwofesyonèl, bay jèn sa yo de posibilite pou ke yo vin de sitwayen onèt nan sosyete a, yo vin de gang. Se zam ke yo mete nan men yo. Depite Alfredo, m byen kontan m wè, sa vle di m wè w kòmanse la, men m gen de twa kesyon pou m poze w. Poukisa selon ou menm yo tiye Jovenel? Li te piblik. E prezidan Jovenel, non sèlman m se yon pwòch li, m pa ap vin fè de konfesyon ke prezidan an te fè m, men tout menas yo te piblik. Tout moun ki t ap menase prezidan an, li piblik. Ok? Donk yo tiye prezidan paske gen de kontra leyonnen, ok, de moun, de sektè ki te benefisye de kontra paske se yo ki toujou met prezidan. Yo bay prezidan, yo file fanm bay prezidan. Ok? Paske ou sonje prezidan Jovenel Moïse di l vin ak tout chèz li. E lè l te montre chèz la, kòm popilasyon an p ap gade sa, li te pase men l nan kou Martine Moïse, li anbrase l. Se Martine ki chèz li, li pa kite nèg Pòtoprens pote chèz ba li, ki se de fanm pou bay kontra pou fè tout bagay sa yo. Prezidan an te evite sa yo. Lè kontra. Lè kontra leyonnen. Answit. Anpil, ou gen kesyon gaz nan peyi a. Ou konn ki sektè. Donk lè prezidan ale li kraze monopòl ki te gen nan sektè gaz yo, li ap fè ènmi. Donk moun ki te genyen menmiz sou sektè sa, yo pa zanmi prezidan. Ou gen kesyon wout. On kilomèt wout prezidan te di w se 1 milyon 500 mil ou 200 mil dola ameriken ke yo te konn koute avan, e avè l se a 150 mil ke li reyalize yon kilomèt wout. Moun sektè sa yo ap anfas prezidan, paske prezidan tout kote ke lajan leta t ap mal itilize, lè mègwo sous, se sa prezidan te fè. Li t al chèche yo. Paske mwen fèt sou Jean-Claude Duvalier, men paran m toujou pale m de Duvalier père ou de Jean-Claude tou, paske m potko majè lè Jean-Claude Duvalier pèdi pouvwa. Gon dal antrepriz leta, piblik ke leta fè, te kreye, se pou te kapab finanse bidjè de la repiblik lan, peyi a, pou devlope peyi a, pou fè wout, paske yo pa t konte sur la communauté internationale. Lè w pran Teleco, m rankontre avèk prè de 3 direktè Teleco pandan m depite a, ki di m ke Teleco se youn nan pi gran, pi gwo antrepriz piblik ki te gen nan Karayib la. E pou w te Jamayik, pou l te pase apèl vè Lèzetazini Damerik, fòk li pase pa Teleco. E lè l ap pase vè Teleco, gen deviz etranjè. Se dola ameriken k ap rantre. Donk sa se pou finanse trezò piblik, pou ekonomi an te kapab fleri. Ou gen la simentri nasyonal. Tout se de antrepriz, e la minotri, se de antrepriz piblik ke Leta te kreye a lepòk. Se te yon Leta vizyonè, pe enpòt ke se te de diktati, e epòk la te merite l, paske se te yon reyalite nan jewopolitik li te ye, ki te koz, paske se pa enpoze. Kounye a pa okenn moun ki ka vin di w li pral enpoze w diktati isi a. Non. Ou ka enpoze yon diktati atravè la lwa. Se sa la demokrasi. Le respect scrupuleux de la loi, li otomatikman li voye w vè la dictature. Men se la lwa k ap aplike. Tounen sou antrepriz yo. Donk, antrepriz sa yo? Antrepriz sa yo te fèt a yon sèten moman pou kapab finanse anpil travay, kesyon wout, fè lekòl, e sant de sante, lopital. Donk, ou vin pran apati de rejim prezidan Preval, se li k pral vini a yon tèm avan se te privatizasyon, lè yo wè pèp la pa dakò, yo rele l modènizasyon. Ok? Yo rele l, yo ba l yon bèl ti non, modènizasyon. Sa se Conseil de modernisation des entreprises publiques, CMEP. Yo kreye yon enstitisyon. Pandan m depite, m desann, e m al wè avèk responsab enstitisyon sa yo, e ki pou ban m yon eta dè lye de tout enstitisyon ke yo te privatize yo. Se te Yves Bastien? E alepòk li te minis, li te gentan kite l, gen yon lòt kowòdonatè ki te ranplase l. Men se Bastien ki te ansyen minis finans sou prezidan Privert, se li menm ki te privatize majorite enstitisyon leta yo kòm ekonomis. Ok? E alepòk ou gen 2 gouvènè bank santral. Gouvènè bank santral se 2 konseye finansye ke lalwa fè l de minis. Michel Bennett di w pour les retransmissions des matchs de foot aussi ça passait par nos réseaux directement et on vendait les droits aux autres pays de la Caraïbe. Sa vle di se nou menm menm ki konn pèmèt yo gen fib yo, sètadi feed yo, alò pou yo kapab fè retransmisyon match foutbòl nan Karayib la. M byen kontan. Mèsi. Donk, mèsi madam Bennett. Byen ke dèfwa nou gen de pwoblèm ke nou konn opoze. Men se demokrat ke nou ye, se yon moun ke m respekte. Ok? E donk, lè m ale nan enstitisyon sa a, CMEP. CMEP, epi yo ban m yon eta dè lye de kòman enstitisyon yo ap mache. Ou gen de antrepriz ke yo privatize ki pa janm peye kotizasyon pa yo a. E ki, m kwè se sou prezidan Privert, gen anpil. Paske misye se yon nèg ki konn leta. Wi, ok? Wi. Gen anpil enstitisyon ke l te fè peye via minis finansye a lepòk, Bastien, ki konnen ke te gen kòb sa yo, antrepriz sa yo pa t janm peye, li fè yo peye, li egzije. Donk, prezidan Priva, prezidan Jovenel Moïse, li monte, li jwenn yon leta, non sèlman enstitisyon antrepriz piblik sa yo ki te la pou finanse, yo privatize yo. Nou gen fon Petwo Karibe. Ah, m ta pral pale de sa. Fon Petwo Karibe pa rive sou Jovenel. Jovenel pa gen okenn. Li pa pran okenn rezolisyon. Okenn rezolisyon. Dènye rezolisyon se sou Privert? Sou Privert, dènye rezolisyon fèt. Prezidan Privert de 30 milyon dola. Ok? Donk, misye se avèk resous peyi a pou l fè yon seri de pwojè, de wout, de konstriksyon lekòl, tout sa, se apati de resèt entèn. Paske, sur le plan entènasyonal, ban mwen ki dènye akò ki gen, sinon ke akò ke Taiwan prete Leta 150 milyon dola. E pou l rive, prè sa rive ateri, fòk palman an, se aprè kadisite la Chambre des députés. Tout deblozaj ou te wè k gen nan palman an, megafòn, kraze seyans, ban dèyè, odè nozeabond. Donk, tout bagay sa yo, se te pou kontra 150 milyon dola pou l pa pase. Donk, de veritab moun ke popilasyon an vote kòm defansè yo, olye y al defann popilasyon an, y al defann menm moun ki kaptire Leta. Donk, se bagay sa yo ki mennen prezidan Jovenel Moïse anba tè. Men yo rive gen viktwa sou kò fizik prezidan an. Men tout revandikasyon, tout ideyal prezidan an te kwè ladan l, kwè peyi a, dan pe, ke w pran l de, ou ale de tout peyi, le pays profond, réel, prezidan an, li te travay nan depatman Grandans, ou ale nan Pòdepè, Nòdwès, lakay li, se premye prezidan ki vini avèk de pwojè denfrastrikti la nan Nòdwès, depi lè Nòdwès la ki ap fè de gwo chantye. Prezidan an te plis konsantre paske Pòtoprens lan, li konn fè 3 mwa peyi lòk, prezidan an se pèleren. Anvan w vanse, anvan w vanse, m te bezwen konprann, lè prezidan an rive li pa jwenn kòb, men se phtk, se kandida phtk li ye, se phtk ki te gen kòb Petro Caribe a nan men l. Donk, sa vle di, èske sa vle di, èske sa montre klèman ke phtk li menm te dilapide, li te dilapide kòb Petro Caribe a, ou dimwens li te fè yon movèz jesyon oubyen de movèz envestisman nan kòb sa a? Ou dimwens tou, èske yo pa t chwazi Jovenel, yo te bezwen yon prezidan pou vin kouvri pou yo, piske yo menm, yo konnen yo depanse kòb la mal? Mwen, m gen de sètèn verite pou m bay la. Oh, M se yon depite KID ki te fè alyans avèk phtk depi nan kanpay elektoral. E prezidan Jovenel rive monte kòm prezidan, le parti. ke li fè, ke l sòti a, ke l te kandida sou li, ki se PHTK, mwen rive chita on sèl fwa avèk pati sa, te gen reyinyon parlemantè yo, KID, PHTK, Bouclier et autres alliés à l'époque ke yo t ap monte biwo parleman an. Ok, se sèl e inik reyinyon ke m asiste avèk PHTK et alliés. Donk, kòm pati, Prezidan Jovenel Moïse li eli sou yon pati, èske pati a te pran l an chaj lè l rive prezidan? Èske te konn gen de reyinyon de direktwa de pati avèk alye yo? Mwen menm, ki se te yon depite du KID, m pa janm asiste avèk de reyinyon parèy pou di ke le PHTK kòm pati, li pran prezidan an an chaj, gen de dosye deta, se pati a ki dwe bay de direksyon. Donk, pa t gen sa. Ok? Nou pa t viv sa yo o nivo, e m pa t viv li pandan manda m nan nan parleman an, ke te konn gen de reyinyon KID, PHTK, alye, ki ap bay de direktiv avèk lekip ki te o pouvwa. Prezidan an te plis, se yon prezidan, e se prezidan an m te wè k ap mennen bak la, m pa t konn asiste m de PHTK kòm pati ki ankadre prezidan. Te gen pwoblèm sa. Men di tou ke PHTK, e kòm parlemantè, m la pou m bay verite sou de ankèt ki mennen o nivo Fon Petwo Karibe, m kwè ke ankèt ki fèt otou de Fon Petwo Karibe sa, se de politisyen ki t ap mennen l. Gen de kontra, majorite kontra ki te angaje, se avan ke prezidan Martelly a lepòk, petèt 2 semèn ou 3 semèn avan l pran envestiti l, ke premye minis Bellerive pral siyen, angaje yon seri de firm dominikèn pou vin egzekite yon seri de kontra. E lalwa di konbyen pousan se, se 30, 30, 40 pousan, oubyen 40 pousan premye vèsman epi pa de tranch de 30 pousan. Ou wè ke kontra sa yo pral siyen a 80 pousan, 75 pousan de valè la, san yon pyè poko poze. E sa yo se te sou Bellerive ki te angaje une bonne partie du fonds Petro-Caribe, fòk la vérité des faits. E a lepòk, kontra sa yo te gen 49 yèm, te gen 48 tièm lejislati ki te an fonksyon, de senatè, de depite an fonksyon a lepòk, pa t gen okenn ankèt ke yo te fè sou fon Petro-Caribe ki te pou di pran des mesures e de ke konstitisyon an ba yo misyon pou yo kontwole laksyon gouvènemantal pandan fon sa a t ap depanse, okontrè, gen de parlemantè, se kòm de ajan de legzekitif yo te ye nan depanse fon. Ok? Donk, olye yo te fè kontwòl, e bizarman, se parlemantè sa yo ki pral konstitiye nan senkantyèm nan kòm de parlemantè ki pral fè yon rezolisyon ki pral mennen ankèt sou kesyon fon Petwo Karibe ki te mal itilize, e alepòk yo menm, yo te la pou yo te menm. Donk, ou genyen madam nan ki te premye minis, don non l echape m, madam Pierre Louis, ke yon ansyen senatè Lwès ki te di se yon albòm foto yo prezante kòm rapò pou plis ke 197 milyon dola ki te depanse. Donk rapò sa yo, parleman ki te an fonksyon alepòk yo, lejislati sa yo, pa t fè travay yo. Donk, ou vin gen de rapò ke de senatè fè, se de rapò politik, donk ke listwa dè fè di ke lè w pran nonb de rezolisyon li bay 2 milya e dè santèn de milyon de dola, 2 milya e dè santèn de milyon de dola, li pa janm 4 milya. Donk, popilasyon an pran tout dosye sa yo, yo lage l sou do prezidan Jovenel Moïse. Se lajan Petro Caribe, misye te gen yon kontra de wout kòm antreprenè a lepòk ke yo te ba li de 20 ou 25 milyon de goud, ke l fè travay la a 85 pousan, il me l'a confessé. Donk, si w gen yon kontra avèk Leta, Mesye Marco, Leta la pou l al evalye travay ke w fè a. Men kantite travay ou fè, men kantite kòb ke yo te ba ou, yo evalye l, e si ke ou pa fè kantite travay, ou pa founi travay ke w te dwe fè l la, Leta dabò, enstitisyon ki te ba w kontra a, l ap kontrenn ou, swa w peye l oubyen w fini l. L ap ese an jistis kont ou. Men lè w fè yon amalgam, tout fon k te genyen, se fon Petwo Karibe a, se o ka pa ka pou l trete. Ou te gen kòb nan men w pou konstwi lekòl, yon kolèj, yon lise, ou pa fè l, donk, w ap restitiye a Leta lajan l, e si w pa restitiye l, Leta ap este an jistis kont ou. Men lè w fè yon amalgam, ou pran tout dosye w fè l, se de dosye politik w ap regle, w p ap defann peyi. W ap chèche de mwayen, de sibtèfij pou w kapab pran kontwòl palè pou pèp renmen w. Men w pa ede pèp la vrèman. Paske lè lajan sa yo t ap dekese, ou te de parlemantè an fonksyon, ou pa t janm veye a peny fen kòman ke egzekitif la. E yon bòn pati, Marco m toujou wè ke w ap fè de rapèl, Val, istorik. Fon Petwo Karibe a, li pa t janm bidjetize lè l fèk kòmanse de 2008 a li fè 2 zan san ke l pa al nan bidjè de la Repiblik la. Ok? Donk bidjè, te gen parleman, fon sa ap sòti, se yon fon ke Leta Se pa kado ke Venezuela fè leta kado l. Donk parlemantè yo pa t janm egzije pou ke kòb sa a te bidjetize pou nou te kapab kontwole l. Donk sou prezidan Preval, fon Petwo Karibe a l pa t bidjetize. Se yon verite istorik. Bon. E men e prezidan Jovenel Moïse gen dwa pa t jwenn kòb Petwo Karibe a, jan nou di l la, l pa t jwenn li. Men sa k rive, sè ke yon bòn pati nan kòb sa a, pou nou pa di pifò kòb la, Li sanse dekese sou pouvwa Tèt Kale a, alepòk se Michel Martelly ki te prezidan. Donk, anpil moun te kwè tou ke Jovenel Moïse t ap nan difikilte pou l te fè yon pwosè oubyen pou l te chèche konnen ki kote kòb la te ye. Mentnan, nan rapò a, Jovenel Moïse te enplike. Ou sot eksplike la yon pakèt rezon ki ta ka fè prezidan mouri. Men kijan w konprann tou ke Pandan w enonse tout sa w enonse la yo kòm rezon ki te ka fè yo tiye prezidan an, donk sa vle di moun te kapab endekse kategori de moun ki te tou anfas prezidan an ki ta gen enterè touye l. Epi nan tout envitasyon k ap fèt yo, e se sitou de moun politik, e mwen tande Moïse Jean Charles di sa, se toujou de moun politik, se nèg tèt grenn sèlman ke yo envite nan pakè pou vin reponn kesyon, pa gen pèsonn nan moun sa yo ke yo envite. Ki jan w konprann sa? Men lapopilasyon karseral an Ayiti, si w ale penitansye, m petèt ke se yon sèl milat wi ki genyen anba a. Se sèl li menm ki te komèt yon krim nan peyi a. Se sèl Brandt w ap jwenn. 99 pousan de popilasyon karseral la se nèg tèt grenn. Se kòmsi se yo menm ki vyole lalwa. Se yo menm ki ka komèt enfraksyon. Alòske m tande nan de rapò e ki gen rapò nan ankèt prezidan an, y ale kay yon sèten Andal, yo jwenn 7 paspò, yo jwenn so imigrasyon. Donk nèg sa yo, yo ranplase Leta, se yo k Leta. Donk ki moun ki plase? Gen 3 pouvwa, gen lejislatif, egzekitif, jidisyè. Ki moun ki plase pou la pou fè verite jayi? Se le pouvwa jidisyè. Donk ki moun ki plase pou pousuiv yo? Se pouvwa jidisyè, otorite jidisyè yo. Men ou wè ke otorite jidisyè yo, yo te plis enterese o pli wo nivo. N ap pale de lakou kasasyon, prè de 3 jij te kandida pou vin prezidan e pa t gen eleksyon. M pa t wè konsèy elektoral, pa t gen prezidan ki te pran, ki te envite pèp la an sèkomis ke gen eleksyon pou y al poze kandidati yo. Yo tout te konvwate pòs prezidan Jovenel Moïse lan. An 2019, se menm on jij ki pran yon manda, ki desène yon manda dè yon prezidan an fonksyon. E lalwa, lakonstitisyon, li di kòman ke on moun ki prezidan, ki fè pati de kou kasasyon, jij kou kasasyon yo, lakou siperyè dè kont, de enstitisyon endepandant kòm konsèy elektoral, konseye yo, yo benefisye de privilèj de jiridiksyon. Donk, moun sa yo pasib de la haute cour de justice. E l di kòman pou yo jije l. Dabò, fòk ou destitiye prezidan an pou de krim ou deli ke l komèt nan egzèsis fonksyon l, crime de haute trahison, ke l, oubyen de deli, ke, oubyen de krim ke l komèt. Se pou koz sa yo, ou kapab tradui, ou kapab destitiye prezidan e kounye a pou l pasib devan tribinal de dwa komen. Donk, on prezidan ki an fonksyon, e mwen kwè an 2019, jij la, e m pa gen manda sou zye m la, desène on manda, e Val, m konnen w trè atache avèk depatman w, yo aprann mwen ke jij sa se moun, li sòti nan depatman Nip, li ta moun Miragwàn oubyen Petite Rivière de Nip, ke m ap mennen ankèt pou m konnen vrè kote jij sa a sòti, ki yon prezidan an fonksyon, se depi lè sa a yo kòmanse ap prepare krim ki rive komèt le 7 jiyè dènye sou prezidan de la repiblik lan, le chèf de leta, ki koz ke ou gen yon leta, yon peyi, ke paspò pa vle di anyen, depi ou prezante l devan etranje, se kòmsi w ap y ap pou ou gen de entèwogasyon ke y ap y ap entèwoje w pou mande w, a, Ayiti w sòti, se pa la yo asasine prezidan, kòman peyi a ye? Donk, m pa gen mesaj sa pou m al rakonte avèk de ajan nan imigrasyon. Donk, pou yon chèf de leta, ou gen de jij ki plase pou yo tande de fè ke yo pòte kont yo, e de regrete memwa ansyen prezidan kou kasasyon an, li te di klè nan yon diskou ke si prezidan an, si gen de jij ki vle.